Dominikèn yè depòte anpil Ayisyen. Mezanmi lè m di w sa, konpatriyòt nou lòt bò zile a pa an pè ditou. Anpil touman e anpil tristès anvayi konpatriyòt nou yo. Kote Leta? Kisa Leta ap di nan sa? Jiska mentenan, kòm nou pa gen moun k ap dirije nou, nou lage nan savann nan pou kont nou. Nou pa genyen okenn moun depi yè ki janm di anyen pou nou. Abinader kontinye pase lòd pou bwote Ayisyen pa bann e pa pakèt pou lage yo lòt bò fwontyè a. Yè sèlman, genyen 4000 epik Ayisyen ki depòte, lè m di w sa lèzami, genyen ki kite timoun isit, genyen ki t al achte ki pa tounen. Malerezman, se konsa mwen parèt pou m anonse nou kisa k ap pase lòt bò zile nan peyi kay vwazen. Yo menm se peyi yo chwazi fè, nou oblije dakò. Rete la paske mwen pral founi w plis detay. Kanada sanksyone Barbecue, dit Jimmy Cherizier. Nou tout konnen l, se chèf G9. Rete la pou plis detay talè konsa. Mezanmi, lè m di w sa, yo tire sou kòtèj anbasad amerikèn. Lè m di w sa, lèzami, genyen yon moun ki pran bal, malerezman, plus de peur que de mal, li pa mouri. Mwen byen kontan pou misye. Rete la, paske nou pral eksplike w kòman sa li menm l ap dewoule. Yo rele m Roselin Anisca pitit Bondye a. Se mwen menm k ap sèvi w sou platfòm sa yo Ayiti Koze. Li rete sèlman s on sèl fason ke w kapab ankouraje nou lè ke ou abòne, ou pataje l pou pèmèt dè milye zanmi ke w genyen kapab enfòme, rete konekte ansanm avèk paj Ayiti Koze pou plis detay, rete branche avèk nou. Lèzami, toujou ankouraje yon fanmi w pou kapab abòne ak medya sa, paske lè w abòne ak medya sa, ou ankouraje nou. Ou pa gen kòb pou ba nou, men lè ke ou abòne, ou pataje, ou like, waw, sa fè n plezi, sa fè ti kè nou bat fò, e nou remèsye w, e n ap kontan pou n genyen w ansanm avèk nou. Lèzami, kisa k ap pase an Repiblik Dominikèn? Nou genyen yon pwoblèm konsènan Ayisyen yo k ap viv an Repiblik Dominikèn ki pa legal, menm jan tankou m, menm jan tankou anpil lòt moun. Ayisyen yo pa legal an Repiblik Dominikèn, sa fè kèk tan, paske koze viza an Repiblik Dominikèn s on big deal. Gouvènman dominiken an mete yon tarif pou viza a vann 225 dola. Malerezman, gen anpil Ayisyen ki chwazi yo menm yo vann Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn viza sa a pou 500 dola. Èske n tande lèzami? Akòz viza a 500 dola, gen anpil jèn ki oblije pa ka jwenn viza sa a, menm lè yo ta va ale nan anbasad Ayiti, y al depoze paspò yo, malerezman, raketè yo pa ba yo opòtinite pou ke yo kapab genyen viza sa a. E sa vin fè, anpil jèn pa gen posiblite pou yo jwenn 500 dola pou yo al mete yon viza, yo oblije rete ilegal nan peyi moun. E sa koz, jodi a, yo pa kapab viv an Repiblik Dominikèn, sa se premye rezon. Dezyèm rezon, apre w fin gen viza an Repiblik Dominikèn, ou oblije genyen yon 20 dola pou al tcheke, e pou genyen yon lòt 12 dola ankò, vin pati pou 32 dola ameriken ke w dwe genyen chak mwa nan men w pou ke w kapab al tcheke sou fwontyè kèlkeswa kote ou menm ou ye. Si w kapital, ou pral tcheke sou fwontyè ki separe Pòtoprens antre kapital e si w Santiago, ou pral tcheke Wanamèt ki relye ansanm avèk Dayabong jan nou tout konnen. Lèzami ebyen, Depi kèlke tan, sa ap dewoule an Repiblik Dominikèn e gouvènman te konn sa yo te fikse pri a pou ke Ayisyen yo kapab peye 225 dola. Malerezman, nou konn kòman ti nèg nwa fonksyone, yo pa bay posiblite sa. Yo menm yo pran lajan an nan men moun k ap viv an Repiblik Dominikèn yo 500 dola e yo al mete l 225 dola. Kote yo fè dewoulman ansanm avèk dè ajan, patati patata, pou kapab jwenn viza sa. E sa vin koz li difisil. E se sa nou twouve n ladan jodi a ki fè ke majorite Ayisyen sa yo pa genyen sa k rele viza pou yo legal. Sa se aspè de moun ki gon ti posibilite. Mentenan gon yon kategori ke m te pale de li lòtrejou, kote genyen dè Ayisyen tou k ap viv an Repiblik Dominikèn ki pa gen sa k rele ak de nesans. Leta pa ba yo ak de nesans, ke m te pale de sa, si w ap swiv nou, w ap wè ke m te pale de sa nan lòt videyo yo. Se sitiyasyon sa a ke anpil moun an Repiblik Dominikèn ap viv ki fè w wè yo nan kouri konsa. Poukisa yo pa rezoud pwoblèm nan? Poukisa nou pa fon chita pale? Nou pa gen leta. Antouka, enfòmasyon yo ap kontinye lèzami. Genyen bandi ki atake kòtèj anbasad amerikèn e nan yon nòt ke anbasad la fè soti, yo di, Plus de peur que de mal, yo pa choke, senpleman machin yo ke bandi krible ansanm avèk bal e yo ta sinyale ke se bandi 400 mawozo yo ki ta va fè aksyon sa. Aprè kèlke jou ke anbasad la te fon nòt soti kote yo te ofri anpil dola vèt sou tèt moun ki fè yo arete Lanmò 100 jou, ebyen se konsa yo menm yo chwazi bay anbasad la yon repons ki pa nenpòt repons, byen antandi ke nou tout konnen l. Antouka, se gwo bra avèk gwo bra, antouka. Se peyi yo, yo fè sa yo vle, n ap kite yo. Kanada sanksyone Barbecue. Poukisa? M pral eksplike w. Kanada fè konnen ke yo sanksyone Barbecue pou l pile teritwa kanadyèn nan e yo di si Barbecue ta gen yon bagay nan peyi Kanada, ebyen y ap sezi tout byen ke Barbecue genyen nan peyi Kanada. Gouvèneman kanadyèn nan yo fè deklarasyon sa yè e w ap sezi tande yo di Barbecue yo sanksyone l pou yon kesyon de gang, de gangstè e de teworis. Antouka, peyi nou se peyi nou, fè sa n vle ladan l. Mwen menm, mwen te kontan sèvi w, m te la. M ale, bon travèse, n ap kwaze. Konpè chen di gade pa twòp, antouka.